Hello guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Byenveni, byenveni sou chanèl mwen an. Jodi an la timoun, m ap prepare yon legim militon. Ok? Berejèn. Mwen byen melanje l. Sa se vyann mwen, m te gentan prepare vyann nan, paske m te mete pye bèf ladan. Lè m mete pye bèf nan legim mwen, l fè legim mwen byen kole. M renmen lè m gen pye bèf ladan. So, kounye a la, mwen fin rache chou an, mete berejèn nan. Kounye a, sa se papay, nou wè ki nan men m nan la. M ap mete papay. Ok, tout bagay mwen gentan lave, kale. Ok, kounye a m ap mete militon. M ap aliyen militon yo sou li konsa. M te vrèman renmen papay la. Papay la te jòn. Konsa l ba legim nan yon ti gou dous. Men kawòt mwen, ok. Mete 4 grenn kawòt ladan. Ok, men legim mwen. Kounye a la, mwen pral lave kreson an pou mwen mete ladan. Kreson an, mwen p ap toufe l menm lè avèk legim nan non, paske m pa vle kreson an twò kwit ladan. Wè li, wè bèt mwen jwenn ladan. M pa konn si se kokis yo rele yo, m pa konn non yo byen. Cookies, e ti koki, I don't know, si se konsa yo rele yo, m pa konn non yo. On seri de bèt ki fèt tankou se ti kalmonson, ki toujou gen nan kreson. M vide yon ti vinèg, m prije sitwon, epi m byen lave l, mete kont dlo pou m lave l byen lave. E nan lave an tou, m jwenn bèt la ladan. Pandan legim nan toufe, mwen t ap prepare ti ji sa a, ti lafrechi sa a pou mwen menm kapab bwè. Ok timoun, mwen tounen. Mwen mete kreson an, ok, sou legim nan. Sou tout e militon an, ok, m aliyen tout nèt ankò, kreson an sou li. Ok, epi m ap retoufe l ankò. Sa se sòs pwa m te fè, m te fè yon ti sòs pwa tou piti pou timoun yo, mete yon grenn magi, yon grenn magi bè ladan, mete sèl, mete ti lwil, epi li poko menm fin, li poko menm bouyi, sèlman m apèn fin blende li, epi wè li, li prèske tou près. Paske m te bezwen fini byen bonè, m pa t vle kite l fè twòp tan. Ok, sa se legim nan, timoun. Li te gen 3 grenn krab ladan. Krab la pou mesye yo, paske mesye yo renmen krab anpil. Men legim nan, timoun. M te fè manje pou 3 jou. Ok. Jan n ap gade la. Jan n ap gade a, m ap byen brase legim. Ok, m ap byen brase legim mwen. Santi bon, timoun. Wa gou pa w. Ok, pandan m ap brase la, timoun, m ap di mèsi, mèsi, mèsi avèk tout moun ki gade videyo m yo. Mèsi avèk ou menm ki like. M ap pran ti tan an tou pou m di byenveni avèk moun ki fèk branche, ki fèk moute sou chanèl la. Vwa sa w ap tande a, se Sisi, yon fanm ki renmen fè manje anpil, anpil, anpil. Fè manje se pasyon nou. Nou renmen fè manje. E nou konn fè manje. He, se pa djòlè. So, kounye a m ap rache kawòt lan, mete nan legim nan. Nou wè timoun, pa gen twò anpil lwil ladan. Ok. Vrèman gou. Jou sa a, m te vrèman renmen legim mwen an paske pa gen youn ladan yo ki te gen fòs sèl pase yon lòt. Tout bagay mwen yo m fè yo fad sèl, toule 3 soti menm jan, pa gen anpil sèl. M te vrèman kontan, m te manje vant deboutonnen nan non Kris la. Ok, sa se pwa a. Se lè m t ap blende pwa a, timoun. Ok, nou wè. Ya, pafwa m pile l avèk manch pilon, pafwa m pile l a gode, men pafwa m pile, pafwa tou, m bezwen fè vit, mwen blende l, epi m pase l nan paswa. Yes, timoun, se konsa. Mezanmi, tanpri, ou menm k ap gade m la, k ap gade videyo Sisi yo, ok, tanpri, kite yon like pou nou, pou ankouraje nou. Di nou sa w panse. Di nou tou kisa w wè nou pa t mete nan manje a. Kisa w wè nou pa t mete, kisa nou te manke nan legim nan. Yes, kòmante, kite yon pawòl pou nou, ok? Nou p ap manke pa kontan. N ap kontan kèlkeswa sa ke w ta di. Ok, n ap apresye sa. Sa se diri, dlo diri an ke m mete nan dife. So, mwen fri lwil lan, mete pwawo ladan, byen fri li. Sa se sèl sa m manje kounye a. M pa manje lòt sèl la. Ok, men diri an timoun, sa se diri sa m manje. E li rele milagosa. Wou, m vrèman renmen l. Li bon anpil, li pa twòp, li pa yon diri ki pat, li pè dlo wi. Men, depi w konn bout li, se tankou se yon ti diri lakrèt Ayiti w ap manje. Ok, so, sa nan bokit lan te prèske fini, m te gen yon rès, mwen vide l ladan. Kounye a, sa se gode mwen, m pral mezire. Sa m ap plen an, se yon kòp li ye, yon kòp. Men, sa nou wè m ap vide l ladan an, li pi plis pase l. Ou wè li? Sa a pi plis. Lè m ap fè manje pou 3 jou, mwen itilize kòp sa a la, sa w wè m plen an, mwen itilize l. Men lè m ap fè manje jodi pou demen, mwen itilize lòt la. Sa a la, n ap regle pou nou wè konbyen ti gòdèt diri ke m pran. Sa fè yon gòdèt. Ok, sa fè 2 gòdèt. Mwen pran 7 gòdèt. Sa vle di, mwen pran yon mamit diri avèk yon gode. Pou moun Pòtoprens yo, m konnen ti bagay piti sa yo se yon mamit yo rele yo, nou menm Latibonit, nou rele yo gode. Sa vle di m pran 7 gode diri. Yon mamit ansanm avèk yon ti gode. M pa konn si m sonje bagay yo, si m di l byen. Anyways. So, si m pa di l byen, yon moun a korije m nan kòmantè a. So, m vin lave diri mwen byen lave, epi m mete l. Depi w wè tèt, depi w wè diri an parèt anlè konsa, diri m pa pat. Se konsa m kontwole l, li pa pat. M pa konn si ou menm, si w fè l konsa tou. So, kite nan kòmantè a si ou menm se konsa w kontwole diri w. M mete yon ti bè. Ok. Epi pou l byen bouyi. Men manje a cheri. Manje m fini. Men krab mwen. Men bout piman mwen. Ok. Ah, pwa, gade wouch. M t ap renmen pou nou ta goute l.